chanje metye, sispann ransone moun, poze w, epi yo di w fè travay peyi a, ou fin rich, ou fin rich, nan 25 an de karyè, ou sèlman pran ti peryòd pa Jovenel la pou rich, ok nan 4 an ou rich, ou rich, epi w kanpe la, ebyen ede peyi a batay, se sèlman sa nèt wi, ou fin rich nan 4 an, epoutan ou gen 25 an karyè e mizè w ap pase, nan 4 dènye ane yo la w rich, epi yo di w poze. Ebyen, kilè w gen kay? E pa nan 4 dènye ane yo la w gen kay ou fè menm kenpòt 3 kay yon sèl kou? Kilè w gen kay? Se pa nan 4 dènye ane yo, kilè w gen bèl machin tèt bèf? E pa nan 4 dènye ane yo la w gen gwo machin tèt bèf, epi ou gen kenpòt konbyen bis? Ebyen, kilè w gen kay? Ou fè bagay yo fè w, yo retire pil lajan, Jovenel retire pil milyon ba w la, se yon bagay fondasyon Sen Wòk, epi w achte machin, w achte, ou fè plizyè kay an menm tan, w achte yon pakèt tè, Hyppolite kowonpi, depite nan kote k rele Leyogàn nan, ba w yon pakèt tè, epi lè w fin rich, ok ou fin rich, lè pou fin rich la yo di w, yo pa gen pwoblèm avè w ou fè pil richès sa yo nan koripsyon non, mèt Ti Bòb, yo di w, ede nou fè travay la kounya an nou fè yon jan pou pèp la jwenn, se sèlman sa yo mande w, yo di w sispann fè divèsyon, epi Aranje w! Se sa sèlman yo di w wi. Yo tande mèt Ti Bòb. Lanmò pa t vòlè yon telefòn pou yo te mete l deyò nan akademi an. Ou wè ki jan de polisye yo t ap gen? Yon moun ki monte sou radyo, li di tout bagay sou moun, li di tout kalte sotiz sou moun, li fè tout akizasyon sou moun, san prèv. Se kòmsi l ap fè revanch, kòmsi se moun l ap di bagay sal sou yo yo, se moun sa yo te anpeche l polisye. Men yo anpeche w polisye poutèt ou te vòlè telefòn yon moun ki t ap travay anndan akademi an. Lapolis Nasyonal Dayiti. Bon, medam, mesye, ouff, mèt Ti Bòb fè tèt mwen fè m mal, paske se dènye tan, m pa menm poze, m pa vrèman panse a mèt Ti Bòb. Èske w konprann? M pa vrèman panse a misye menm, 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 e paske nou gen gwo dosye n ap regle o nivo de la Repiblik. Men, m konn sa k fè li atake m nan. M konn sa k fè sa, rezon an. E rezon an e pa fòt li. Premyèman, fò m, avan ke m al nan gwo dosye Martine Moïse, Jije Dumé, kidnapè Johnson, e rankont Martine ak Ariel, ti jèn ki rele Jean Dany Duval, nèg yo bat pakè aktyèlman la, m kwè l ta boule yo asasinen. Ou konprann? Digicel, tann m fè yon ti tounen tou piti pou m fè yon ti pale avèk Mèt Ti Bòb. Mèt Ti Bòb zanmi m, chè Mèt Ti Bòb, m panse w ka itil peyi a. M panse w ka itil peyi a si w repanse bagay yo. Si w repanse bagay yo, m panse ke w ka byen, byen, byen. Byen itil, byen itil a la repiblik. Sa m klè sou sa. E m panse sa, e m kwè sa, ke w ka trè itil. Paske ou sèvo w se yon ti komik. Bon, gen anpil moun ki renmen w. Men gen anpil moun ki renmen w sa yo tou, se anpil malèrèz. Gen anpil moun nan dyaspora tou ki renmen w, ki pa konnen w, yo jis renmen w poutèt ti komik w ap fè konsa. Men si yo te konn sa w te konn fè, menm gade yo pa t ap gade w nan zye menm. Menm gade yo pa t ap pran tan menm gade w. Èske w konprann? Paske chinwa m yo, se babi yo ye. Chinwa m yo pa lwen w. Chinwa m yo konn manje, yo konn bwè avè w. E chinwa m yo te konn manje, yo te konn bwè avè w. Chinwa m yo te konn menm kouche ak ou. Sètadi ke m anba pye w, zanmi. Ale di, m se grenn nèg nan larepiblik ki ka bay istorisite w depi lè w fèt. Depi lè w te sou kont moun rive jounen jodi a. E se kounya m gen kontwòl sou ou, sa k pa vre? Bon, si non m pa ta konnen kot nan ki otèl ou ye, si non m pa ta ka konn ki blende w ap woule, kiyès ki ba w blende a. Èske w, monchè, m ka menm di w chinwa ap ba w manje, chinwa ap ba w bwè, chinwa ap lave pou ou, chinwa ap abiye w. Sa vle di ou nan pla menm, Mèt Ti Bòb. Èske w konprann? Kèlkepa, m pa on nèg ou ka di like this, like that, ki pa konn antre w, ki pa konn sòti w. Depi ki lè ou sot Twen? Depi ki lè ou sot Leyogàn? Depi ki lè ou soti Banbouwele? Depi ki lè? Menm dènyè fwa ou voye yon grenn chèz pou papa w, m te konnen, m te konn nan ki machin li, ki machin ki te vin chèche l, ki machin ki te tounen avè l. M konn tout bagay de ou. E bagay yo pa bon bagay. Èske w konprann? Ou fache poutèt yon sèl rezon. Paske m pa t janm konn ki bò Estenvil Celine te ye. Estenvil Celine se polisye sa a ki se gran frè Ti Bòb, ki te fè kidnaping nan, yo te mete l nan prizon, e misye te arive sove nan prizon lè prizon te lage, epi sou Privè, Ti Bòb pran l, e mete l nan Palè Nasyonal, e aprè, Privè pral soti, Ti Bòb repran l ankò, li mete l nan EPPLS. Lè m PPLS kòm chofè Yvon Bisrèt, ansyen senatè. Lè m frape ti Yvon Bisrèt, ansyen senatè, avantyè, li menm avèk Adwe Zéphirin, konseye Jovenel, nan asasina enjenyè Cavé pou vilaj, pou vilaj polisye yo, m frape bòs misye. Se nòmal, sa enève l li vini. Paske dènye kòb Bisrèt pran nan EPPLS, li te di ke li te pran 30 milyon de goud pou Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse mouri an demen, misye pa t gentan kwaze a Jovenel Moïse. E 100 mil goud, ki se 20 mil dola, on nèg pran, on nèg pran 30 milyon, debloke 30 milyon de goud, li di ke Jovenel voye mande l, prezidan voye mande l. Men, epi, pou l pran sèlman 100 mil goud, li bay yon chofè, chofè l ki se Esteville Céliné, gran frè de Robert Céliné, pou pot bay nèg la, li di 100 mil goud. 100 mil goud, 20 mil grenn dola. Ou konprann? Sa lè m vin la avantyè, m dezabiye Yvon Bisrèt, se nòmal, paske se bòs ou k ap pran lajan, epi anplwaye p ap touche nan EPPLS, epi l pran lajan bay frè w ki se chofè l pot ba w, se nòmal pou vin fache, pou voye pye pou bòs ou, paske misye pa ka fè sa e m mande revokasyon Yvon Bisrèt, ansyen senatè Lavalas, anndan EPPLS, k ap maltrete anplwaye yo, e sèlman frè Ti Bòb la k ap byen touche anndan EPPLS, an rezon se Ti Bòb ki mete l chofè Yvon Bisrèt ki se direktè a. Se. Li pa bèl. Batay nèg Jovenel yo, batay Jovenelis la, plis yo avèk prezidan Martelly. Se yon batay ki pral gen san ladann wi. Ay batay tout klòch. Louko, poukisa pa gen san? Poukisa dabò menm? Nan tèt tout nèg, madanm mesye Louko Lezi k ap pale maten. Nan tèt tout nèg, nan lespri tout moun ki se pwòch Jovenel Moïse, ki se dè jovenelis, nan tèt yo se prezidan Martelly ki touye Jovenel. An nou kanpe la. An nou kanpe la. An nou kanpe la. Kilès nan yo? Nan tèt, tande, ikonpri, ikonpri, ikonpri nan tèt Martine Moïse. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Kilès nan yo? Isi, pa gen deba. Kilès nan yo? Donk se yon batay de san k ap fèt la, mon frè. Ki gwo tèt nan yo ke prezidan Martelly pa t bòs? Aben, Ann al gade non. Ann al gade. Alò, pa bliye, majorite jovenelis yo, anpil nan jovenelis yo, anpil nan jovenelis yo. Pou laplipa. Martelly te bòs yo, mesye. Alò, jovenelis yo, vrèman, jovenelis yo, pou laplipa, Martelly te bòs yo. Martelly yo vini, yo demake pou tèt sa. E pou tèt sa, non. E pou tèt sa, m te fè diferans lan pou nou ant moun Jovenel e lè jovenelis. Mesye, gon diferans. Mesye, fò tès la m di w wi. Men lè m di yon bagay, m ap avanse sa m di a, m ap eklèsi. Ou klè wi. Ebyen, tann mwen non, mesye, pandan gon bemòl m mete pou ou. Lè nèg la, lè w se bòs yon nèg, tout tan l poko gen kòb wi. Men se sa m di w, Martelly Lamothe. Koute non. Martelly Lamothe. Koute non, mesye. Non, Lamothe te toujou gen kòb. Atansyon. Men sa m di w la. Men sa m di w la. Lamothe ki te bòs li. Wi, Lamothe te bòs. Se Lamothe ki te, tande, se Lamothe ki te bòs Martelly. E kounya? Paske se Lamothe ki te konn ba l djòb. Kòm atis nan Lòpi. E kounya? Kounya prezidan Martelly vin prezidan, li gen lajan nan men l. Li vin bòs Lamothe. Non, li pa bòs Lamothe. Li vin bòs tou. Li pa bòs Lamothe. Li vin bòs tou. Li pa bòs Lamothe. Li vin bòs tou. Li gen dwa, li se bòs pou lòt gwoup. Li se bòs lòt moun, men li pa bòs Lamothe. Michel te vin bòs tou pa rapò a Lamothe. Pale, pale, pè Martelly. Mwen renmen Martelly ba. Louko, Louko, mwen konsidere ke tout gwo tèt nèg ki vin di jovenelis yo. Mwen menm, yo pa jovenelis pou mwen menm. Mwen m konnen lè w moun, ou moun. Yo pa demontre. Moman pou yo te demontre se jovenelis la, li pase. E se sa k fè menm yo pa ka demontre l lè Jovenel asasine a, paske se pa janm Jovenel yo te ye, mesye. Men la nou pale de konviksyon. Èske nou pa pale de konviksyon? Vwala, vwala, vwala. Nou sitèlman pale de konviksyon, nou menm di isi a, nou gade asasina byen Jovenel la, si se prezidan Martelly, pa konsa bagay la t ap pase. Paske efektivman nèg yo se Martelly yo ye. Mentnan, nou pale de kòb. Nèg la rive nan Jovenel, li fè 3 zan, li fè 4 an, Jovenel kenbe l, l ap byen jwe. E trèt ak kout lang, se li te la ki jere Jovenel. Jovenel kenbe l. Li fè Jovenel fè rèd tenten l tou. Li t ap pale fò. Prezidan Jovenel. Nèg la kenbe, nèg la ap jere yon sitiyasyon. Kilès nan yo la, si prezidan Martelly rele, li di li bezwen yo kounye a pou yo pa vin kote l? Gen ladan yo k pap vini. Ah, di m kiyès nan yo? An nou site pou nou wè. Gen ladan yo k pap vini. Mesye, an nou site pou wè. An nou site pou nou wè. Zephyrin pa prale. Mon frè, Zephyrin pa ladan l, Luberice pa ladan l, Esther pa ladan l, gen ladan yo k pa prale. Klè. Bon. Non, serye wi. Luberice pa prale. Non, Luberice pa prale. Luberice Martelly pran nan, kenbe nan men an. Li pran sa lontan. Sa lontan. Ou panse nèg yo prè pou yo fè yon batay nan peyi a kont. Non, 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 yo gentan pa prè, yo gentan pa prè nan yon konba. Men, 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 yon atak fwontal. Non, non, non. Se la yo soti. Wi. Se la yo soti. Non, non. Nèg yo pa sa nou vle fè yo parèt la, mesye, se pa vre. Pierre Martin, E pa vre. Pour l'histoire et la vérité, ban m raple w yon bagay. Wi, ann ale non. Ann ale. Line Balthazar de PHTK, pozisyon l te gen fas a Jovenel Moïse la, e pandan Jovenel Moïse te la, ou konn sa nèg yo t ap di? Premye nèg pou yo arete se Jovenel Moïse wi. Lè l fin pa prezidan ankò wi. Line Balthazar te toujou rete PHTK, li te toujou rete prè Michel, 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 wi. Men se Line Bal, se Michel Martelly, se Michel Martelly ki fè Line Balthazar vin prezidan PHTK. Wi, men li toujou rete prè PHTK. Lè Line pale, se Martelly k pale. Non, paske Men PHTK te gentan pran pozisyon pou arete Jovenel Moïse aprè son manda. Se pa egzanp sa pou ban mwen. Se pou ban mwen egzanp, on nèg ki bò kot Jovenel, nou vle aksepte kòm jovenelis, epi ki pap dakò chita ak Martelly. Mwen m pa kwè nan sa. Ou pa kwè nan? Non, m pa wè l. Non, ekoute, m pa wè l. M pa wè l. Mwen ba w egzanp. Èske w konnen? Ban m yon pèsonaj. Èske w konnen menm gwoup moun sa n ap pale a, genyen ladan yo ki fè Jovenel Moïse pa aksepte fonksyone avèk Reginald Delva kòm ansyen minis Martelly, tande, sou baz ke se moun Martelly yo ye. E se moun Martelly Reginald Delva ye. E pandan ke Reginald Delva kòm yon ekspè an sekirite, yon nèg k ap bay ekspètiz li a lentènasyonal tout kote, e yo fè Jovenel fè tenten pou pa ke fonksyone ak misye sou baz ke se moun Martelly li ye. Donk sa vle di madan mesye. Reginald Delva. Wi. Enben, men se pa Martelly nèg la gen pwoblèm. Ok. Sa vle di. Reginald Delva. Pa rapò a Martelly. Ah non, pa rapò a. Non, Martelly a son pretèks. Martelly a son pretèks. Se non Martelly li itilize. Wi, Martelly a son pretèks. Sa son bagay djòb. Sa son bagay djòb. Mesye, n ap pale de politik. Prezidan, prezidan, prezidan n ap pale de bagay. N ap pale de politik, n ap pale de konviksyon. Ok. Tout moun gen dwa di sa yo vle. Frè Jovenel la vin la, li repete yon mo. Li menm repete si se prezidan Martelly frè l asasine, pa gen anyen. Si se prezidan Martelly, bon, si nou vle di fou, di fou. Mwen menm, li repete mo sa. Mentnan, n ap pale de konviksyon politik, mesye. Mwen pap di Moïse Jean Charles kite m nan wout, ni m pap di Senatus kite m nan wout. Politik, isi se rèl ka makorèl. Rezon, nèg yo lè yo vle al negosye yo kon non se Dye. Men m ap di tout nèg, lè Senatus bezwen m se nan salon kay li m chita pale avè l. Lè Moïse Jean Charles bezwen m li konn kote pou l jwenn mwen. André Michel answit answit. Tout nèg konn kiyès ki mwen. M son òm politik. E m fèk kare fè politik. Yo arete yon pakèt nèg, yo di se nèg mwen. E poutan si nou t ap arete nèg mwen, nou t ap arete Moïse Jean Charles, nou t ap arete André Michel, nou t ap arete Schiller Louidor. Èske n tande? Nou t ap arete, bon, Senatus menm, anfen. Se premye moun pou n ta pran. Se nèg sa yo pou n ta arete pou mwen. Men m di nou sa, nou byen konte mal kalkile. E Léon Charles, lè w wè ke l ap fè klè se jou l pral jou. Pa bliye, byen prepare lakay menm lè w prèske rive. E m ap di w sa, ou mèt te gen milyon e dè milyon nan men w, mwen inosan w pa ka asasine m. Dakò mesye. Se te yon plezi.